papa m pa papa w. M twouve w trè soumoun. Si w bezwen moun okipe w, ba w lajan, ba w manje, al jwenn frè Luckson oubyen frè Mackenson. Kòman? Hehe! Yo, ay, m gon manje k toufe anndan. Men m ap voye w avan l separe. Èske w tande? Wi. Ay, ble, m ap pran plezi avè w. Se voye w achte diri, m ap kwit mayi nan kay la. Jodi a, m touche nan travay la. 15 mil goud. Men sa w ap fè. W ap pran, w wè 14 mil goud sa? W ap pran l pote l bay madanm mwen dirèkteman. Oh, tout kòb sa? Ou p ap leve ni lou ni lejè, w ap kontwole kòb gason ap bay fanm. Nèg ou bay. Ou tande? Non, m pa tande. W ap ba l 14 mil goud. Bon, sa k pi resan an, ay, nan 1000 goud pa m nan m te retire a, m pase m achte yon flè 850 dola pou li. Sa vle di nan moman la m ret 50 dola anndan. Lè w rive, w ap fin ba l lajan an, w ap ba l flè. Ou tande? Epi, lè w vini tou, w ap jwenn manje a fin separe. Ki manje? Ah, ou pa bezwen konn ki manje, men se yon manje serye. M ale avè w ak kòb mwen an. Epi, m ap rele l tou kou rive pou m tande l pa jwenn li. Mwen menm avè w n dezòm pèdi nan kay isi. Anben ale non frè m. Tou atè. Ti baby, brèf, m te di a se ke zè m gen, m voye bèl Nancy pote yon bagay pou ou. M espere ke kanmenm w ap kontan. Apre sa, kijan jounen w te ye ti bebe? Ou manke m, brèf, m fè jounen an ap travay epi ti chèk la tonbe epi m retire pati pa w la pou ou, konnen m fyè de ou, se mwen ki fè madanm mwen bèl. Menm lè m konnen gen yon ekip nèg deyò a k ap fè defile, antouka. Je t'aime. Apre, lè bèl Nancy rive, w ap di m sa k tonbe bebe. Je t'aime Gisèle. Mouah! Epi m te pran tan pou m reponn nèg sa. Lè konsa m te ka gentan rich wi. Hehe gade yon nèg oh Jezi. Mèsi wi Senyè. Oh Bèlens mache rapid e pa li k ap vin la. Pitit mwen Bèlens oh cheri ou mache rapid. Pitit mwen ou mache rapid. Wi. Ban mwen non. Talè, pa pran ti chante sou ma. Oh, m pa renmen sa non. Ki chante m ta chante la? S'il suffisait, s'il suffisait d'aimer. Oh, Bèlens, m tèlman kontan. Ban mwen, ban m ap fè m. Oh, mwen sa ki wa wè m ba ou. Apre sa, men sa gwo soulye a wè m ba ou. Kòman gwo soulye a? Paske mari m ap ban m tout sa l posede l gwo soulye pou sa. Pa fè m sa, Bèlens. Enben bèlmè m pa rete non m ale wi. Non, ou mèt ale wi pitit mwen, ou mèt ale. Ale non pitit gason m. Mawozo e lavi hein, lavi. Nan 15 mil goud, pou yon nèg ba w 14 mil goud. Bon m sezi, genlè paske l achte flè a wi ki fè l pa ban m tout 15 mil goud la. Wouyy! Oh! Kaka k pral voye. Bon ki zen sa? Papa m pa papa w. M twouve w trè soumoun. Si w bezwen moun okipe w, ba w lajan, ba w manje, al jwenn frè Luckson oubyen frè Mackenson. Kòman? Hehe! Oh oh! Mèsi pou tan epav sa w pran ap li lèt mwen an. Si w bezwen nimewo yo, vire fèy la w ap jwenn li. Lol. Se vòlò ye!